konn si se yon Bondye w te wè a, m pa konn si se lajan w te wè, jan w te soti. Men sèl sa m ka di w, bay verite. Edito ap fè, ap fè, ap fè ti kòmantè, ap fè ti bagay, sa yo chet yo ye. Bonjour guys, nap pale de danfans lan aprè. An nou pale de jeune homme sa nou wè m afiche la. Jeune homme sa vin nan tiktak mwen, li te wè m nan ti mobil. Epi li vin kòmante, m te wè l tou paske pat gen anpil moun, ok. Li vin kòmante, li vin di konsa ke oh, oh, e ou m sot wè a vre, ou vrèman bèl, m t anvi rele w tou sa. Jodi a It Magazine oubyen Greg Promo m pa konnen ki anba paj kiyès egzakteman yo poste mwen. Lè m gade, ki moun k al nan kòmantè, k al fon, k al di konsa ke o l te wè m mwen t ap kache, mwen t ap kache, m genlè panse li ta pral, li ta pral, li ta pral fè videyo m. O kote l gen tan pou malerèz. Ban m di w yon ti bagay byen. Ou pa ka ap niche bouda. Ou pa ka vin fè ti kòmantè, bèl ti kòmantè de ouf anba tiktak mwen. Epi pou ipokrit konsa, pou al pale mal anba paj blogè yo. Dieu soit loué ke mwen te wè kòmantè w lan. E vrèman vre pa t gen anpil moun, m te wè ke se ou m te wè. Kache pou kisa? M pa konnen w ni an pent ni an penti non nèg trete m de malerèz. Wi m malerèz. Men gad fòm figi w pou wè mwen menm avè w ki moun k ap gen plis lajan nan lavi yo. Gade w byen pou wè. Pa fè koken, pa fè koken, pa fè koken. Gade w. Kounye a w ap vin di m panse. Kisa w te ye? Bon m pa konnen w. E ou ki konnen m? Se pou moun ou konnen ou kache. Kache pou kisa tou? M te nan vòlè? Ou te wè m t ap fouye men m nan sa k pa pou mwen? Kòman nou fè ipokrit konsa? M ap detente nou grenn pa grenn. M ap pran nou grenn pa grenn isi a la paske mwen m p ap pran fake love nan men moun. Ti gason an tèlman gade m, li gade m, li gade m, m vin santi m jennen. M oblije lè yo di m ann ale s on delivrans m ye tèlman m pa konn si e Bondye m te ye, m pa konn si s on Bondye w te wè a, m pa konn si se lajan w te wè, jan w te soti, ou menm ak tout lòt moun ki te ansanm avè w yo. Kounye a w ap vin di konsa m panse m t ap kache pou ou, m panse o manzè panse li ta pral nan fè videyo l, li ta pral sesi sesa. Bon m pa konnen w ni an pent ni an penti. Bonswa moun TikTok. M chwazi fè ti videyo sa. Youn nan rezon ki fè m fè l, se paske pandan m soti nan travay, m jwenn manman m kite mesaj pou mwen, kote l ap gade sou TikTok, epi yon ta de moun ap voye videyo m ba li, videyo tifi a, e kote l ap pale. Se youn nan rezon ki fè mwen menm m moute sou TikTok pou m fè ti videyo sa. Pou m kòmanse, Ti dam nan se pa yon moun vrèman konnen. Men, koz, nou tout k ap gad videyo sa, nou souvan frekante TikTok. Se paske n ap gade TikTok ki fè nou ka wè videyo sa. Lè m soti nan travay, e lè m pa fè anyen, m souvan moute sou TikTok, m ap pase videyo. Konsa tou, m konn moute sou TikTok, m konn wè ti dam nan. Men, M t ap soti nan travay, telefòn mwen te nan dat pou l peye, m te pase nan biwo pou m t al peye telefòn mwen. Imedyatman m ap antre nan biwo a, kòz s on moun m konn wè sou TikTok, m ap parèt, m wè ti dam nan. Imedyatman m wè l, se yon moun m konnen ki te Ayiti, m ka di m etone, paske mwen menm, m p ap bay tèt mwen manti, m ap bay verite. Li menm li ka chwazi fè manti, li ka chwazi di sa l vle, koz li menm li vle ogmante popilarite l, mwen m pap chache popilarite, mwen m ap just eklèsi tèt mwen. Epi antre m nan biwo a, m wè ti dam nan, se telefòn mwen m t al peye, m just wè se li menm, m pa kè, m pa okipe l, m annik antre, m pale ansanm avèk mesye ki te sou biwo a, epi li menm li te sou yon lòt bò. M pa menm fè 2 minit anndan. M pa menm fè 2 minit kote m te ye a. Epi, se konsa pandan m soti travay, m moute sou Instagram, m ap chache ti videyo anmizman pou m te ka gade. Epi m moute, kòz m abone ansanm avèk Greg Promo, m wè ke li poste yon foto ti dam nan, e ansanm avèk patnè ke m te rankontre ansanm avè l la, kote misye fè tatou ti dam nan nan ponyèt li. Sanzatann, m just annik fè yon kòmantè, m di, Oh, m sonje m te wè manzè ansanm avèk misye. Men imedyatman m te wè manzè a, koz li konnen se Ayisyen, lè m parèt anndan, li santi ke se Ayisyen m ye, li yon ti jan ap kache kò l, kòmsi pou m pa fè videyo l, pou m al di ke, pou m al chache views sou TikTok, e pou m moutre moun. M just fè kòmantè a, m di, m te kwaze avèk manzè nan T-Mobile, li t ansanm avèk yon nèg, men li t ap kache kò l, pa t ap bay, m p ap bay manti sou ou, se verite m ap bay, ou t ap kache kò w vrèman. Ou t ap kache kò w. Ou di ke ou te wè m ap gade w anpil. Bon, si yon moun p ap gade yon moun, kòman w fè wè m t ap gade w? Ou ka di m t ap gade w anpil, men si ke ou pa t ap gade m, kouman w fè wè mwen menm m t ap gade w anpil? Hein? Pa bay tèt ou manti. Imedyatman m wè w, ou ansanm avèk misye, sa m ap fè a m fè l, m sòti, m fini. Men, pi gwo pwoblèm m gen ansanm avèk sa k pase a, se paske w moute sou TikTok, ou fè yon edit, yon kòmantè, pou, kòmsi pou eklèsi, pou clean tèt ou, pou moutre ke mwen menm, m te bezwen, m te di, m te pè rele w. Ou edit yon kòmantè ki fè konnen mwen menm, m te pè rele w. Pè rele w pou kisa? Kisa w ye pou m pè rele w? M souvan ale nan pwogram isi, m ale nan, lè m al nan Walmart, m ale nan plizyè bagay, m toujou ap kwaze ansanm avèk atis. Ou pa janm wè Jefferson fè foto ansanm avèk atis. M pa janm rann moun sèvis sa, ni pou m al nan di m te pè rele w. Ou pa atis cheri. M pa manke w, m pa manke w respè la non. M pa manke w respè. Men, onèt ansanm avèk tèt ou. Pa bay tèt ou manti. Pa bay tèt ou manti. Ou di ke m te pè rele w. Se youn nan bagay k ap ban m pwoblèm. M te pè rele w. Mwen menm Jefferson, m ekri m fè kòmantè m te pè rele w. Lè ou bezwen di yon pawòl, ou bezwen kòmsi, pa kòmsi se views ou bezwen ogmante pou pase pou pi bon, itilize verite men pa bay manti. Pa bay manti. Mwen menm m onèt ansanm avèk tèt mwen. Moun ki konn Jefferson, ki konn tanperaman m, koz m wè gen anpil moun k ap fè kòmantè, koz ou konnen se ayisyen, tout moun, yo pa konnen m, ou just vini ansanm avèk nenpòt bagay ou di, yo just aksepte l paske tout se moun k ap swiv ou. M aksepte l nenpòt jan. Men, afè ke ou di tou, e ou prale pi lwen pase m, gade vizaj mwen, ban m di w yon bagay. Depi a 19 an, mwen menm, m responsab tèt mwen. Ou wè lè m t al nan biwo T-Mobile la, se telefòn mwen m t al peye. Depi laj 19 an. M pa bezwen di w ki laj m gen kounye a non. Se mwen menm ki regle tout bagay pou tèt mwen. M itil fanmi m. M pa bezwen rive pi lwen. Koz m pa bezwen rive nan pou m ap di w esplike w vi prive m. Men wè mwen menm se yon moun ki kwè nan travay. Imedyatman ou te wè m nan se nan travay m t ap sòti. Se pa fanm ki t al mennen m peye telefòn mwen. Se pa fanm ki te mennen m yon kote. Se mwen menm ki te antre. M toujou, se avèk dinite m te antre m t al peye telefòn mwen. Ou tande m? Afè w ap di ke ou pral pi lwen pase m, ou pral sesi, ou pral selò. Ou pa konnen m. M pa bezwen al esplike w anyen de mwen ankò. Men sèl sa m ka di w, bay verite. Edit w ap fè, ap fè, ap fè ti kòmantè, ap fè ti bagay, sa yo chet yo ye. Chet yo ye, ap bagay, rive klè. Rive klè. Kòman, se yon verite k blese w, se yon verite l ye. Yo toujou di verite blese. Depi m piti m toujou tande manman ap di sa. Verite toujou blese. Lè manman m di m yon bagay, m konnen se verite l ye. M toujou pran l fè pakèt elòj ansanm avè l paske verite blese. Hein, m te wè w vre. M te wè w. Pito w te di ke, ah, monchè w te wè m nan ti mobil, w pa t bezwen al nan fè kòmantè, antanke gason e bagay sa yo, ok. Mwen m t ap konprann ke m fè yon erè. Men afè ke w ap kreye ti kòmantè, bagay fake sa yo, non. Radòt yo ye cheri. Radòt yo ye. Radòt. Radòt w ap fè.